Men, kisa ki aksè pwen lim nan? Aksè pwen lim nan, se li menm ki ba w aksè, otorizasyon pou ouvri data w. Pa egzanp la, m ap ouvri data m. La. Wi, data m pa ouvri. La, data m ouvri, men anyen pa montre. Sa k pase, se lè m antre nan aksè pwen lim nan, gade, m pa gen anyen. La, si m pa gen APN oubyen m pa gen aksè pwen lim, m p ap janm gen entènèt. Se sa. Men kòman m kapab fè gen, kòman m kapab fè kreye? Si w renmen sa, silteplè, pa bliye ale sou, si w renmen sa, pa bliye ale sou chanèl Friend Love la, si w ta renmen konnen kijan pou kreye yon APN, kijan pou fè yon APN ou moute nòmalman LTE 4G. Tout telefòn nèt, san sa, entènèt la pa moute. Se sa fè, lè w fenk achte yon telefòn tou nèf, sa pa kreye. Paske pou l kreye, fò yon moun fè l. Si w wè li fè l, sa vle di ke gon moun ki te gentan fè l anndan li. Paske telefòn nan p ap janm fè l menm. Si w wè l fè l, se kèk telefòn ki tou otomatikman. Sa vle di otomatikman ou mete sim nan, li tou moute. Men pifò telefòn lè y ap vini, yo pa vin ak li. Kèk grenn iPhone, sof m te ka di w iPhone paske iPhone tout afè l prèske otomatikman. Depi ke w mete sim, baton chokola. Men Android yo, se pa t menm jan. N ap ale nan paramèt. Nou pa gen tan pou n pale anpil. M ap di w sa, si w pa konn kote APN ou ye, chache konnen kote APN ou ye. Men APN yo toujou nan tout sa ki gen rapò rezo. Sa vle di sa ki gen rapò rezo se Wi-Fi, Bluetooth, data usage, more. Tout sa ki gen rapò de entènèt, ki gen rapò de rezo sou telefòn ou, se la pou ale. Mwen m ale nan more, epi m ale nan cellular Norton. Epi la m wè aksè pwen nim nan. Se APN ou. Oubyen aksè pwen nim. Lè nou rive nan aksè pwen nim nan, pou nou kreye l, n ap fè je nou vòltije nan ti flèch ki make plis la, oubyen nou ale la, n ap prale nan ti flèch ki gen plis la, oubyen n ale la, nou fè reset to defo. Lè nou restore nan defo APN nou, la li p ap moute paske reset ou reset li, li p ap moute. Gen anpil moun ki panse depi w te fè li t ap moute, men non. W ap ale nan ti flèch la, w ap fè an pwofesyonèl. W ap ale nan name, l ap tou moute 4G LTE. Sa vle di, telefòn ap tou moute 4G LTE. Ou peze, ou mete tout an lèt majiskil, e pa an miniskil non. Ou mete LTE. Ou mete lit, ou mete lit, ou mete lit nan non an, ou mete lit. Nan APN nan, ou mete tout an majiskil e pa an miniskil, LTE, ou mete LTE ladan. Byen gade epi ou desann. Ou kite pozi a jan l ye a, pò a jan l ye a, email nan jan l ye a, password la jan l ye a, 9è jan l ye, MSC, MMSC jan l ye a, MS pozi jan l ye a, MS pò jan l ye a. Ou ale jis nan APN pwotokòl. APN pwotokòl la ki siyifi ouvri fèmen. Se di A pwotokòl la, se di APN pwotokòl la se fèmen. PV4 la se fèmen, PV6 la se ouvri. Kounye a la pou nou fè tou moute 4G LTE, n ap pran IPv4, IPv6. Sa vle di fèmen, ouvri. Imedyatman telefòn, imedyatman entènèt la fèmen, ouvri, sa vle di li jwenn li, li pran l, li pa jwenn li, li pran l. Ok. Epi nan Parent Roaming Protocol la, sa siyifi ke e roaming, sa vle di m te kapab di w rebalansman, relanse, tout sa siyifi l ap toujou menm jan. Epi n ap prale, n ap kite l sou IPv6, ouvri, oubyen nou pran menm nan ankò, nou kite toule de menm jan. Epi nou fini. Ou pa bezwen al la, ou pa bezwen mete sou LTE. Oubyen, m te ka di w nou fè l konsa. LTE. Ou wè sa nou fè? Nou mete unspecified LTE. Ou wè sa nou fè? Nou kotche LTE. Men si telefòn ou pa gen sa, se sorry, men fè sa m di yo, li p ap pa gen APN pwotokòl, APN roaming pwotokòl. Epi lè nou fini, nou fin ranpli l konsa, nou fè l byen. Se pa gratis sa ye non. Sa pou entènèt ou moute 4G LTE. W ap annik peze 3 ti pwen sa yo, epi w mete save. Lè w fin save li, ou wè la, li tou monte 4G LTE. Otomatikman, li tou monte 4G LTE.